M pral ede w konprann sa 50 Cent t ap sa. I just wanna chill and trust a lot, catch stunts in my 745. Donk, nou konnen chill, se menm bagay an kreyòl, chill se relax. So, misye di li anvi relax li, epi fimen on ti jwen. Lay vle di jwen nan slang nan lari a, trace vle di tòde, men se lè w ap woule jwen an pou fimen. Epi l di catch stunts in my 745. Catch stunts, se yon slang ki vle di lè yon nèg ap flex, l ap fè djòlè, paske stunts, li menm vle di tou stunts, vle di fè djòlè, flexing, lè w ap kaskade, vole. 745, se yon stil de BMW ki te an vòg nan lane 2000 yo, kote anpil nèg ki te gen kòb, sitou atis yo, te konn itilize anpil. You drive me crazy, shorty. I need to see you and feel you next to me. Li di fanm nan, you drive me crazy, shorty, I need to see you and feel you next to me. Sètadi, li di fanm nan, w ap fè m fou, epi m ta renmen wè w, epi santi w bò kote m. I provide everything you need and I like your smile, I don't wanna see you cry. Epi l di fanm nan konsa, m ap ba w tout sa ke ou gen bezwen. Li di fanm nan l renmen souri l, epi l pa ta renmen wè l ap kriye. I got some questions that I gotta ask and I hope you can come up with the answers, babe. Epi l di konsa, m gen kèk kesyon m ta renmen poze w, m espere ke w ap ban mwen konte. Epi misye di, madmwazèl, ti cheri, m konnen ke li fasil pou renmen m kounya. Men, èske w ap toujou renmen m si mwen ta down and out? Sa vle di si m ta tonbe sou bouda. Sa di misye ap fè yon ipotèz la, si l pa ta rive gen kòb ankò, èske manzè ap toujou? Li di konsa, si l ta tonbe sou bouda demen si Dye ve, èske manzè ap toujou renmen l? If I didn't smell good, would you still hug me? Sa di si m pa santi bon, èske w t ap toujou renmen m, cheri? E aí, gente, tudo bem? Tudo certo. Nesta época que a gente tá vivendo, a gente tem muitas ferramentas pra gente poder aprender sozinho. Eu vou fazer um vídeo falando disso. Fica a dica. Bye.